Nan Jenèz. Yo te di mwen tcheke bagay la wi. A fèt nan syèl la. A fèt nan syèl la. Lè n apèn nan fèt nan syèl la, nou ba la. Wi kiyès? Wi, talè m ap vini. Mezanmi, kòman ti manzè a rantre e sa pa rantre? Ou mèt antre! Mezanmi! Mon konpè kòman w ye? Ah, m la wi, piga m chita non, chita non, chita non. Mwen nèg fè vizaj. Ah, ou oblije! Ou konnen tan an nan moman an la, tout bagay, lemond ap boulvèse. Wi, timoun ap goumen ak paran, kounye a la ou tande maladi pa chyen, pa la, e bagay isi a wi, k ap fè aktyalite nan moman isi a la. Bagay sa fè anpil lanmò vre. Mwen, gade gwosè chive w. Kouman, manman w pa wè w? Ou konnen sa atis nèg. E pa kounye a la, Ou konnen sa atis nèg ye. Atis ou ye, an di manman ke w atis la, fò w gen tèt grate, tèt moso nan chive w. Ou konnen lè n al jwe fò w fè look, fò w fè nouvo look granmoun. Pita wè m di w, m ap di w. M pa gen timoun ki ka fè gwosè derespektan sa ke w. Men gwosè chive w. M di w sa, wè, Labib pa dakò moun gen gwo chive. E dezyèmman, m di w, levanjil la fò w ale legliz pou lapriyè Bondye konsekitivman. Paske, Jezi te gen gwo cheve. Nan moman sa, m di w, bon m ba w yon sekrè. Nan moman sa, latè ap boulvèse. Maladi pa si e pa la. Lòtrejou ou tande te gen maladi ki se chikungunya, apre ou tande gen kolera, kounye a la, m ap pran nouvèl yo di gen kowonaviris k ap fè ravaj. Fò ou kapab pran Jezi a konsekitivman pou ale legliz pou mande Bondye padon pou tout sa w fè la. E fò ou taye chive w. Se pa chive a k pwoblèm nan. E pa fè w ansòt. M la anvan w wi. Ah nou konnen sa men se pa cheve ak pwoblèm nan. Bon m pa di w anyen. Se pou aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl. M fin pale. Wi sa w gen anyen. Papa! Wè, ou fè premye lo nan bòlèt la. M sot gade fich la, m wè ou fè premye lo vrèman paske ou sot bay nouvèl nan radyo. Wè jodi a, n ap fè manje gra. Men fich la al touche. Men bagay yo, men bagay yo. W ap preche m, w ap jwe bòlèt. M ap gaye nan peyi a. Ou pa ka jwe bòlèt. M ap gaye, m ap gaye. Sanwont. E pou fout di sa, m pa koze fout desanm pèdi.